konsèy. Men Letènèl k ap bay vagabon konsèy, k ap asire vagabon ke l avè l, ke l kanpe ansanm avèk li. Kounye a, lè mesaj la, mete voye voice yo, voice la pa jwenn vagabon, voice yo vin jwenn sè m nan. Epi sè m nan pa di okenn moun si l gentan pran nimewo a. Kounye a, lè nimewo a koupe nan djòl Mendel, Mendel konprann se a vagabon l toujou ap pale. Epi sè m nan menm kontinye ap pale avè l. Epi Mendel ap voye voice. Mendel ap voye voice bay vagabon an. Fò l vin twonpe l, fò l vin defann li, fò l vin pale, fò l sesi, fò l sela, se avè l li ye, l ap ba l kote pou l kache, l ap ba l frè, l ap ba l sesi, l ap voye moun, l ap voye kòb pou li. Tande. Wi, se yon trèt Maki ye. Moun gentan google. Tande. Pa bezwen pè non man, wap vini, wap fè live ou, epi tou dayè tout moun gentan konnen. Kendji te bay non, tout moun gentan google non, yal bon bay mwen yal nan paj ou a, e pa de betiz yap di w. Fò w konnen, fò w ka vin defann tèt ou pou esplike story a jan w esplike m nan, epi tout jan. Sof ke chèche yon kote met kò w, abrite kò w yon kote. Men aprè sa pou prizon e Sendomeng 2 Ayisyen nan pwoblèm. Dominiken pa pral pran tan pede fè envestigasyon sa. Si se yon Dominiken ou te fè aksyon an. Men Dominiken pa pral fè, pa pral pran tan fè tout bagay sa. Men ou menm jis pridan. E jan bagay la ye la, ou m byen di w. Pito Kendji pi pridan ke ou menm. Dayè se yon vakabon ou ye ou menm. Paske lè l refè la, li ka pale. L ap vin esplike bagay la, l ap fè konnen, l ap esplike bagay yo jan l te ye a, jan w te konyen l, si w te souse tou dèyè l, si w te fè zong pou li, tout bagay. Tande. M te gentan fè ti analiz pa m. Sa vle di ou di l konsa, jan bagay la ye la, lè m refè, m ap vin, lè m refè m ap vin bay bon pawòl la, m ap vin bay bon vèsyon an. Sa vle di si m te yon moun yo ta ka jwenn posiblite pou yo tou tiye m pandan m pa bon an, fò yo ta fè l. Alò, men jan de moun nan kominote kote w ye, vakabon an, yon asasen, pa gen nil dwa. Kounye a epi m tande w ap di yo ou pa konn kraze moun, ou pa konn tiye, ou pa konn pale moun mal, ou pa konn trayi moun, ou pa konn gen foli pale franse, ou pa konn detwi moun. Sa w fè a la, e detwi, e detwi w ap detwi, e pale w ap pale byen pou nou tande. Sa m ka Ok m sot pran sanm byen tande voice la e m konprann sa w di an. E sak fè nan lavi w pa jije yon sèl moun. M te gentan sispèk yon bagay konsa. M te gentan fè ti analiz pa m. Sa m ka di w baz, si w te ret kapital, al move byen lwen, fè w poze, fè w poze sou rezo sosyo tou pou w pwoteje tèt ou tande menn. Lè w te ka yon ti frè mwen oubyen yon ti kouzen, e sa k fè m te bezwen pale avè w pou m te ka konnen pati pa w la epitou pou m te ka konprann dosye a pi byen. Èske n tande? Ou pa bezwen pè non menn, wap vini, wap fè live ou, epi tou dayè tout moun gentan konnen Kendji te bay non, tout moun gentan google non, yal bon bay mwen yal nan paj ou a, e pa de betiz yap di w. Fò w konnen, fò w ka vin defann tèt ou pou esplike story a jan w esplike m nan epi tout jan. Sof ke chèche yon kote met kò w, abrite kò w yon kote. Men aprè sa pou prizon e Sendomeng 2 Ayisyen nan pwoblèm. Dominiken pa pral pran tan pede fè envestigasyon sa. Si se yon Dominiken ou te fè aksyon an. Men Dominiken pa pral fè, pa pral pran tan fè tout bagay sa. Men ou menm jis pridan. E jan bagay la ye la, ou m byen di w. Pito Kendji pi pridan ke ou menm. Dayè se yon vakabon ye ou menm. Paske lè l refè la, li ka pale. L ap vin esplike bagay la, l ap fè konnen, l ap esplike bagay yo jan l te ye a, jan w te konyen l, si w te souse tou dèyè l, si w te fè zong pou li, tout bagay. Ok m sot pran sanm byen tande voice la e m konprann sa w di an. E sak fè nan lavi w pa jije yon sèl moun. M te gentan sispèk yon bagay konsa. M te gentan fè ti analiz pa m. Sa m ka di w baz, si w te ret kapital, al move byen lwen, fè w poze, fè w. pwopoze sou rezo sosyo tou pou pwoteje tèt ou tande menn. Antouka yon ti frè mwen oubyen yon ti kouzen. Se sa k fè m te bezwen pale avè w pou m te ka konnen pati pa w la epitou pou m te ka konprann dosye a pi byen. Sè m nan di m konsa, Kendji, Kendji, mwen di sa w gen? Li di m ou pran nan tranp. Li di ou wè jan Mendel kanpe l pran pòz l ap defann ou an, Mendel ap taye zèb anba pye w. Mendel mete yon sèl avèk vagabon an pou l kapab fè l kache. E se lè nan pita, vagabon an genlè kontakte Mendel, li di l konsa, yo, pa ekri m sou nimewo a ankò, paske mwen pèdi kontak la, yo genlè reprann nimewo a. Se lè sa atò, se lè sa atò, kounya la, misye ekri mwen, misye ekri m sou nimewo 849 270 la. Misye di m, wi, m gen zen pou ou wi sista. M di ki zen li ye? Men, tout jounen an n ap pale avè Mendel, n ap pale avè l, m di konsa, genlè se yon plan ou bezwen fè pou w kapab pote m bay vagabon an wi, pou w kapab pote m bay Kendji wi, m sou men m avè w. Li di non, plan, non, si se te plan m t ap fè, si se te plan m t ap fè, mwen pa t ap pale, m pa t ap ekri w, m t ap kite prèv, non. Èske w vle m ba w kote pou w kache? M gen yon kouzen m Santiago, ou ka kache lakay li. E vagabon an ale Santiago. Vagabon an ale Santiago, nou swiv telefòn nan, vagabon an ale Santiago. Lè l Santiago, li fè 2 jou Santiago, li retounen ankò Santo Domingo. Ou konprann? Vagabon an remonte ankò pou l fè wout pou l al Santiago. Sa vle di la, se yon bagay ki byen fèt. Mendel di konsa, Mendel rele ti zanmi m yo. Mendel di, alo, m ka pale ak Uncle Kendji? Li konnen m lopital. Kounye a, m di konsa, li di m, vagabon, o, m sot pale, m sot pale la avè yon zanmi m la, misye pa bon, misye lopital la toujou. Li, l ap bay ti nèg la enfòmasyon sou mwen. Sè m nan di m sispann bay enfòmasyon kote w ye, e si w te yon kote ou konnen, deplase. M di, o! Mendel. Aprè sa kounya la, lè vagabon an ekri l kounya la, vagabon an di l mwen chanje nimewo, kounye a vagabon an gentan gen pa l. Kounya la menm vagabon an chèche yon lòt sim li ekri l. Epi se lè l ap di wi sista, e m ap eseye wè si m a fè plan pou m kenbe vagabon an, m ap eseye wè si m a fè plan pou m kenbe vagabon an. Men, e m t ap ba l may pou m te kapab wè kote l ye, pou m te kab fè w pran l. Men, pa kont, Li voye yon screen ban mwen kote li tap mande vagabon an, o kote w ye, map fè w al jwenn, li voye screen nan ban mwen, men li pa voye voice sa yo ban mwen.